Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Guys, souf la toujou wo. M poko ka metrize li so. Videyo jodi an se yon vlog. Èske, non, m pa ka di yon vlog. Videyo jodi an se kèk preparasyon ke m pral montre nou, ke mwen fè pou photoshoot. Pou pregnancy photoshoot. So guys, m ap montre nou yo la. Lè m ta pral achte a, m te bliye mennen nou avèk mwen. M tèlman t al achte ta lè sa, epi m te pase plizyè kote, so m te wè li te yon ti jan, li t ap yon ti jan fatigan pou mwen, pou m te montre nou sa m achte yo, kòman m achte yo, tout sa. Twòp detay. Epi m di, epi videyo a t ap twò long tou. Epi m di lè m fin achte yo, m a montre nou. Paske gen, m achte divès kote, m achte sou Amazon, m achte nan, èske gen m achte nan Shein? M achte sou Amazon epi m achte nan store. M pa kwè gen m achte nan Shein, non. So guys, m ap kòmanse pa montre nou bagay yo. So m te deside fè yon photoshoot pou gwosès mwen. Epi, m te pale sa avèk mari m, li te dakò. Epi, annapre, m te wè kòman m te ka planifye. Sa te pran m anpil, anpil tan pou m te chwazi rad, pou m te chwazi rad, pou m te chwazi koulè, pou m te chwazi, lè m di koulè la, kòmsi ou gen dwa fè yon ti fi, ou pa deside fè l ak woz. Ou gen dwa fè yon ti gason, ou pa deside fè l ak ble. Sa te pran m tan pou m te chèche bagay yo, epi pou m te jwenn yon fotograf. Men gras a Dye, m te arive konkli tout bagay, e m te jwenn yon fotograf ki te nòmal. M te menm jwenn 2 fotograf, gen youn m te oblije anile paske se te jodi, m te jwenn youn jodi, m te jwenn yon lòt demen. Nan sa demen an, m pa kwè mari m nan ta prale paske l ta pral travay. So m di, m pran yon sèl jou epi m te cancel lòt la. Epi, m te cancel li pou plizyè rezon. Mari m nan pa t ap gen ase tan pou l ale, e anplis, nou konnen m pa t prepare pou 2 teni, e pa 2 teni non, pou 2 okazyon. Kounye a, m te prepare pou yon sèl fotograf, m te vin jwenn 2. So, m te tou cancel lòt la. But si m te gen rad, m t ap pran lòt la. Menm pou kò m m ta prale. So, se pou sa m te cancel li. So, ok, m gen bagay yo la ke m pral montre nou. Ouf. M ap kòmanse pa montre nou ti detay yo avan. Kòmsi lè yon moun ap fè photoshoot pou pregnancy, pou tèt la, se swa l mete yon kouwòn, ou di mwens li mete yon flè. Si se fi, li mete flè woz, si se gason, li mete flè ble. Oubyen li ka kite tèt li konsa, oubyen li mete ti barèt tankou papiyon mwen. M te deside mete flè. Men flè m nan, guys, so li deranje. Ban m ranje l pou nou. Ok. Men flè m nan, guys. Guys, devine kisa? Kiyès ki fè flè sa? Mwen menm. So, m pa t jwenn flè nan store yo. M pa t jwenn sa nan store yo. M pa konn kòman yo rele yo nan, anfèt. M pa t jwenn yo nan store. Kounye a m di, why m pa fè youn? Kounye a, m sonje gen yon bagay m t achte pou bebe, yon dòmi dous, li te gen sa ki te mare ladan. M di m ap pran l, epi m al nan Dollar Tree a. Pou moun ki pa konn Dollar Tree, k ap gade m ki lòt peyi, Dollar Tree se yon, oh, gen yon flè k soti. Dollar Tree se yon kote ke yo vann bagay dola sèlman, dola, dola, dola. Epi m al nan Dollar Tree, moun isi yo ap konnen, m achte flè lan, nou kapab wè. M achte yon ti bouke flè pou 1 dola, epi m retire yo, epi m koud yo, nou kapab wè. M koud yo, men fil la. M koud yo. So, men ni. Sa dekoud. Li te kòm sa. So, epi m fè sa. Sou Amazon yo vann nenpòt 10 a 20 dola epi pou peye shipping pou yo pote l pou ou. Pou tan sa, m kapab di li koute m 1 dola. So, ou menm ki gen ide, ou kapab fè l konsa. Si toutfwa ou pa genyen nan store bò lakay ou, ou kapab fè l. Epi, pou nou kontinye pou cheve a, men ki cheve m te mete. Se yon lace frontal, nou kapab wè. Se yon lace. Nou kapab wè. Li curly. Timoun, lace sa vrèman bèl, li vrèman bon. Sèlman dlo ou pase ladan epi l voye w tifi. M vrèman renmen, m vrèman, m vrèman renmen. Men ak kisa m te penyen? M te penyen ansanm avèk sa. M pran, mwen mete l, mwen vide l nan sa, epi m flite l ladan. Sa se yon mousse anti-frizz conditioner. Non. Talè, wi. Ya, m te met sa ladan. Epi m mete dlo. Menm plis kwè, se pa nan boutèy sa l vini. Paske se yon moun ki te achte l pou mwen, l pran ladan. Epi m byen kwè l vide l nan boutèy sa. Ok? Epi m vide l nan sa. Epi m flite l. M flite l. Guys, li woule, l boukle, boukle, boukle. Bèl bouk, e pa bagay. Bèl bouk, byen boukle. Epi m fè danfans. M te fè danfans epi m mete l nan tèt mwen. So, li vini avèk, li vini konsa. Li vini avèk sa. Sa epi li vini ansanm avèk de kap. Pou mete nan tèt ou. M vrèman renmen. Ou kwè kap ou pa t la? M vrèman renmen, ok, men. M vrèman renmen cheve a, guys. Domaj lè m t ap fè enstalasyon, m pa t filme pou nou. M te sipoze filme pou nou. Men danfans yo tou rete. Sa e ti danfans yo. M vrèman renmen cheve a anpil, anpil. M renmen l anpil. Li curly, m ap mete, kòm m ap mete foto pou nou, n ap wè yo. Epi guys, m te gentan gen bagay makiyaj. So m te bezwen yon plim zye. M tou achte li. M tou achte plim zye a nan Ross. M tou achte l. Epi kisa ankò, m te bezwen bijou. M tou achte yon ti bwat ki te gen 3 chèn. Domaj ti bwat la pèdi. Ki gen 3 chèn. Sa se youn, yo kole. Sa se youn ki gen kè. Se sa ke m te sèvi. Sa se youn ki gon kle. Se ti bagay damou. Kle kè mesye a. Oubyen bebe a. Sa se youn ki gon ti. M pa vrèman konn sa l ye non. But nou kapab wè. M pa vrèman konn sa l ye. M retire l nan bwat la, m mete l nan sa pou m pa pèdi yo. Epi, nou konnen, bag maryaj mwen an te pèdi, yo te vòlè l. E pa pèdi non, yo vòlè l. Yo vòlè ni pa m nan, ni pa mari m nan. So, m t achte, m pa t achte pou li non, paske nou poko achte lòt. M t achte sa pou mwen sèlman. Li menm, ti men l te blanch. M t achte sa sèlman. M t achte sa sèlman. Pou bijou. Pou men an pa t parèt vid. Malgre m kòmanse fè foto, m bliye. Kounye a, m kouri di, baby, pran bag la, mwen pran. Li menm ankò ki di m, baby, ou bliye bag la. Wi. Epi kounye a nou pral pase. Ok, pou Cutex, m pa t al. M pa kenbe m nan do. Pou Cutex, m te mete, m te achte Cutex sa. Toujou nan Dollar Tree a, m mete. M a fè foto zong yo pou nou. Pou mete foto Cutex sa pou nou, paske zong yo kase, nou kapab wè. M rete 2 sèlman. 3 sa yo kase. E erezman pou mwen, yo pa kase. Yo pa t kase lè m ta pral fè photoshoot la. Sa yo nòmal, paske sa yo pa janm pi long pase sa. Ya, m te achte Cutex sa, m te fè zong mwen pou kò m. M panse m te ka fè zong pye m, lè pou m fè zong pye m, m pa kapab. Kounye a, se pye m chèche yon jan, m anpil difikilte, m mete yon kote. Epi m fini. Kounye a nou pral pase nan pati ki enpòtan ki se teni yo. Ya guys, m te oblije ranje kò mwen paske do m ap fè m mal. Gon bagay ki kenbe m nan do, m pa konn sa l ye non. Ya. Se rad sa guys. Waw, m wè rad la, m tonbe damou rad la. Te m montre nou kòman li ye. Like that. Like that. Like that. Se tada! Li konsa, manch lan pa konsa non, manch lan konsa. Te m montre nou. Men kòman. Konsa. Kèt, m pa ka byen montre nou. Epi, li ouvè devan. Nou kapab wè li ouvè devan la. Epi, li pa vin ak kilòt. Li te vrèman difisil pou mwen pou m te jwenn kilòt. Kounye a, kisa m fè? M ale nan store ansanm avèk rad lan. Epi, chèche kilòt. M pa t vle yon kilòt kòmsi. M pa t vle yon bagay ki tankou yon kilòt. M te vle yon ti bout pantalon. Men m pa ka jwenn ti bout pantalon. Sèl sa m te jwenn ki al avè l, se te yon kilòt. Kounye a, se te 3 kilòt, yon wouj, yon woz, yon blan, m pran woz la. Men nou kapab wè. Yo mache ansanm. M pran kilòt, m pa ka montre nou kilòt la non. M genlè ouvè kilòt la ba nou wè. Wi. Ya. Se rad sa. M vrèman renmen rad la. Oh, m renmen rad la anpil. M renmen rad ki konsa. Lè m te marye, m te marye yon rad konsa. So, m renmen sa. Anpil, anpil. Guys, eskize m, gon apèl. Guys, nou konnen m rayi telefòn peyi sa. Toutan y ap rele w, toutan y ap rele w pou yo ofri w asirans, pou yo ofri w yon ekip benefis, m pa konn benefis kisa yo ye. Pa ka, ou gen dwa ap tann yon apèl enpòtan epi yon moun rele w epoutan se yo menm. M vrèman rayi sa nan. Ou wè Digicel nou, Ayiti nou te gen pwoblèm avèk yo poutèt mesaj. Isi a la menm, non plis ap voye mesaj, yo rele w met sou li. Anfen. Ya, epi ah, m ta pral di dezyèm. Dezyèm teni ke m genyen, se sa, guys. Imajine nou kòman m fè yon teni. Se yon dra, nou kapab wè. Sheet set. Sheet set. Se yon dra, epi, yon sak zorye. Fòk ou kreyatif, wi. Gen de bagay w ap fè, fòk ou kreyatif. Epi m di, poukisa m pa fè l konsa? So, sak zòrye a te konsa. Konsa. Sèlman w mete yon ti tope pou mare sak zòrye a konsa. Epi, dra a menm te sèvi jip. Nou kapab wè. On dra. Ou kapab genyen nenpòt, ou ka fè l a nenpòt bagay ki on ti jan swa, nou kapab wè sa on ti jan swa. Nenpòt bagay ki on ti jan swa, fòk li swa. Epi l kapab pi transparan, tankou gen moun ki pa gen pwoblèm pou kò yo parèt. Mwen m pa t vle pou kò m te parèt, se sa k fè m te pran yon bagay ki pa transparan. Men gen bèl ti bagay transparan ou te ka mete. Sa te tounen jip. Epi, gen kote m mete l konsa tou. M fè l fè wòb. So guys, m pral montre nou. M pral montre nou. Oh, pour le monsieur. M t ap bliye le monsieur. Ya l t achte yon rad, yon konplè. Fò m montre nou rad mesye a tou. Menm si l pa nan videyo a. M t achte yon, li t achte yon, li t achte yon konplè. Sou Amazon. Ki ale ansanm avèk rad la. So, ti konplè sa yo m te renmen yo anpil. M renmen yo anpil. M te wè l sou yon moun sou TikTok la. Pandan m ap gade, m di, waw, m ta renmen gen yon konplè konsa. Epi, pou okazyon sa, l t achte youn konsa. M di, m ta renmen, menm, sou moun te wè l ap di, ti pantalon an kout. Lè pantalon an vini, m wè l men longè. M di, oh, apa pantalon an long, e lè pa konplè sa l te ye, yon lòt konplè. Li di, e li menm. M wè pantalon long. Mwen, m wè ti bagay la te kout sou mesye a. Kiyès nou konnen? Marie Katy, Widy. M wè ti konplè a sou li sou TikTok. Mezanmi, m fou, m di, baby, m vle w gen youn konsa, kounye a l achte l. Epi men konplè a, m tèlman m renmen konplè a, m renmen l pase l. Ya. Se tout sa ke m t ap montre nou, guys. Anfèt, m te genyen de teni. Mesye a te gen yon sèl. Gen nan foto ladan, gen nan foto mesye a pa ladan. Se mwen avèk gwo vant mwen sèlman. Epi m montre nou kòman tèt mwen te ye, kòman zong mwen te ye, makiyaj pou makiyaj. E mwen ki toujou fè makiyaj mwen pou kò m. So, m ap montre nou makiyaj yo. E mwen ki toujou fè makiyaj mwen pou kò m. M te nik fè sousi m, epi m makiye. Li te vrèman, vrèman cute. Avan m makiye pou jou an, m makiye on jou davans. Apre sa, pou jou a pou m wè ki makiyaj k ap fè m byen, m mete yon dozi la. Yon dozi la, epi nan demen si Dye vle, m chwazi dozi ki te fè m pi byen. So guys, m ap mete videyo e foto apre videyo a, pou nou kapab enjoy. M ap mete anpil foto pou nou, pou nou kapab enjoy. Ok guys?